Bob se, Bob se, Bob se. Mwen pa konn kisa pou m di ankò. Mwen pa wè kòman pou m ta pale avèk ou. Mwen pa wè kisa pou m di. Bagay yo twòp, bagay yo anpil, bagay yo tèt chaje. Mwen pa ka konprann kòman w fè konn panse ke yon konpòteman konsa li nòmal, li gen etik, li moral, li respekte lalwa. Bonjou, bonswa zanmi m yo, se Marie Gerald. Nou pral fè yon ti koze ankò. M ap eseye grate tèt mwen, bat tèt mwen pou m konprann, mwen pa ka konprann. Èske se Ayiti ki tèlman pa bon ki fè ke w panse sa t ap ka pase lan je tout moun kòm yon lèt alapòs? Atravè de jan ke w ta vle mete l lan, kòman w fè konprann ke li nòmal nan kèlkeswa peyi an, e menm si se te Ayiti? Mwen tande anpil bagay de ou deja. Men toujou gen de eksplikasyon ke ou vin bay oubyen ke lòt moun bay ki eseye di ke se pa vre. Se pale y ap pale ou mal. Se bagay y ap di sou ou. Mwen raple m ti demwazèl sa a ki te di ke ou t al fè bagay avè l pa le fè ke li te lan sitiyasyon pou l t al mande w sèvis pou l te kapab jwenn yon ti èd de papa l. Mwen raple m ankò te gen yon politisyen ki te di se afè diri ke w t al regle, ke l te jwenn avè w, ke l te wè w, ki fè ke apre sa w te vin al joure l sou radyo. Men dènye kou sa a, li fè mal. Li fè mal pou m tande yon jounalis, yon direktè opinyon, yon moun ki konn gen apeprè 20 mil moun k ap tande l an maten, yon moun ke tout moun ap di ki renmen fè yo ri, pou rive nan nivo sa a. Pou mwen, nivo a rive twò lwen, nivo a depase, nivo a vin twò ba. Nan okenn peyi omonn li pa nòmal, e m pa ka konprann paske se Ayiti nou konprann li nòmal pou ou antanke yon jounalis, antanke yon direktè dopinyon, antanke yon moun koni, pou ap peye bandi pou kapab fè dyaspora peye ant 200 a 350 dola US. Ban m repete, paske, èske n tande sa m di an? Paske m gen enpresyon nou pa tande sa m di an. Pou al travèse Matisan, Bob C ap mande w peye ant 200 a 350 dola kòm ris. Paske l ap fè w pase Matisan, paske li lan konfyolo avèk Izo pou l kapab li menm fè biznis li mache. E sa k fè m pi mal la, se ke w jwenn lòt moun, lòt moun ou ta di ki ta gen yon ti minimòm de konesans, lòt moun ou ta kab di ki ta ka gen yon minimòm danaliz lakay yo, epi k ap vini avèk dè eksplikasyon, dè ekskiz pou yo kapab di w ke, a, men se tout moun k ap fè l, li nòmal aske l fè l tou. Epi lè yo pa gen lòt anyen pou yo di ankò, yo vini pou yo detwi moun ki vini avèk videyo a. Yo vini pou yo detwi Morvan paske se li menm ki vini avèk videyo kote ke Bob C ap mande 200, antre 200 a 350 dola pou l fè yon moun travèse Matisan. E li di ak bouch li ke li gen kontwòl zòn nan. Li gen kontwòl zòn nan. Sa vle di ke nou menm ki gen fanmi nou, ki blese, ki mouri, ki pa ka travèse Matisan, nou sipoze ale kote Bob C pou Bob C jere nou. Paske li gen kontwòl zòn nan. Se li ki gen kontwòl zòn nan. So, kèlkeswa sa k rive nou, se sou kont li. Lòt bagay ke ki fè dèfwa m oblije souke tèt mwen, mwen souri, se ke w konn tande Bob C k ap fè moun lamoral. Bob C k toujou ap pran pòz pastè lan. Avoka, kon di Morvan konn di avoka nan simetyè. Paske yo pa konn nan ki pwogram li te ye, nan ki lekòl. Jounalis, chèf dopinyon, nèg popilè, nèg tout moun, papa pèp. Ou pa konprann ak aksyon ke w poze an, konsekans li. Ou pa konprann enpak zak sa a. Èske se konprann ou pa konprann tout bon, oubyen èske se vòlò w vòlò tèlman ke w vin avèg, ke w vin soud, ke w pa wè? Ann fè yon ti rekil, paske m gen enpresyon nivo a genlè twò wo. Ban m fè yon ti rekil avèk nou. Nan peyi òganize, nou konn kòman yo antrene chen? Ou konn kòman yo vin fè chen vin de zajan? Chen vin de akonpanyatè pou moun ki malad, moun ki avèg? Yo antrene chen an. E kòman yo antrene chen an? Se ke lè chen an fè yon bagay ki bon, yo bay chen an yon kado, yon moso manje, oubyen yon moso vyann, oubyen whatever manje an. Kon l fè yon bagay ki pa bon, yo pa ba li l. Epi chen an vin konprann alalong ke si l aji konsa, l ap jwenn moso manje. E si l pa aji konsa, l p ap jwenn moso manje. So, a chak fwa chen an aji byen, yo ba l moso manje, chen an vin adopte aji byen pou l kapab jwenn moso manje an tout tan. So, yo antrene chen an pou chen an konnen men kòman pou l aji si l vle viv byen, si l vle manje. So, se konsa ke yo antrene chen. Mwen m pa ka konprann ke nou nan nivo ayisyen, n ap pale de moun, kounye a pou nou pa konprann ke lè ou ankouraje move zaksyon, lè ou bay moun nan oubyen w peye moun nan lajan lè l ap fè move zak, ou ankouraje moun nan fè move zak sa a toujou. Ankò e ankò e ankò, paske a chak fwa l fè move zak lan, ou peye l. A chak fwa l fè move zak lan, ou ba l lajan. So, sa vin di tèt, sa vin fè l konprann ke si li fè aksyon sa, l ap jwenn lajan, so l ap kontinye fè l. Pou nou ta pran analiz chen ankò, yo rekonpanse chen lè chen an fè yon bon aksyon. Nou menm ann Ayiti, nou rekonpanse bandi yo lè yo fè move aksyon. So, ou vin konprann analiz lan, se ke moun nan l ap toujou vin aji mal, oubyen l ap toujou kontinye ap fè zak l ap fè an, paske a chak fwa l fè l, ou peye l. So, pou m retounen avèk ou bò se, men sa ki fè ke lefè ke ou peye mesye yo a chak fwa w ap pase ak machin pa w, se ke ou rekonpanse yo pou ajisman mal ke y ap fè a. Li vin nòmal pou yo paske lè yo aji mal konsa, yo jwenn lajan. Si yo ap aji byen, yo pa jwenn lajan, men pa lefè ke yo met ensekirite lan Matisan, yo touye moun k ap pase lan Matisan, ou vin kounye a kreye yon biznis pou yo. Yo vin ap fè kòb pa lefè ke gen ensekirite lan Matisan, e kounye a yo jwenn moun k ap peye yo pou yo pase ensekirite a. So, e sa yo rele ou reward move zak moun nan ap fè a. Pou m mete l senp pou ou, se sa k fè yo pa ankouraje chen an lè chen an aji byen, yo pa ba l manje an, oubyen yo pa ba l kado an, pa lefè ke yo pa vle l repete aksyon k pa bon an. So, lè ou peye moun nan k ap fè sa k pa bon an, se ke ou ankouraje moun nan. M ta renmen sa klè nan tèt ou, m mete l senp, m ale alabaz pou m wè si m te kapab esplike sa pou moun ki pran pòz yo pa ka konprann nan. Kisa ki fè zak ou fè a pa bon? Menm sur le plan éthique, ou di w se yon jounalis. Men ki kòd deontoloji gwoup ou ye a? Paske m rete kwè yo gen yon code de conduite kote ke si w vle fè pati gwoup sa, ou gen yon fason pou w aji. Men ou menm ou genlè moral lan, mo moral la li pa egziste lakay ou. Mo etik lan, li pa t rantre lan vokabilè e pwofesyon ke w aprann nan. M pa ka, m ap eseye konprann, m pa ka konprann. Dèfwa m di, èske se mwen k sòt tèlman k fè m pa ka konprann? Oubyen èske se yon lòt bagay k ap pase? Paske li pa fè sans, li pa fè okenn lojik. Menm sur le plan moral, sur le plan individuel, sur le plan éthique, sur le plan fiscal, sur tout kalite plan. Èske pil mas kòb sa yo ke w ap rantre pa jou an, èske w deklare yo lan taks ou, mesye Bob C? M ta renmen wè taks ou, mesye Bob C, pou m konnen èske ou deklare revni sa yo nan taks ou. Mesye Bob C, èske ou rekoni nan le bay leta yo pou al chèche moun avèk nan anbasa e nan ayewopò pou pase yo Matisan. Èske ou gen yon, m pa konnen, yon plak espesyal pou sa? Kisa k ba w otorite sa? M pa konnen, se kesyon m ap poze, m pa di w gen l, m pa di w pa gen l, se kesyon m ap poze. Men sa ki ta, sa ki youn nan bagay ki plis twouble mwen, se taks lan. Paske mwen rete kwè ke kòb sa yo pa deklare nan taks ou. Sa vle di si gen yon leta reyèl, yo ta sipoze ap chèche konnen. Si gen yon leta reyèl, kote ke ou di ou peye ti mesye yo pou yo kite w pase, ou kontwole zòn nan, yo ta sipoze al chèche konnen. Kòman w fè an kontak? Kòman w fè ke w nan yon asosyasyon de malfetè kont pèp ayisyen an? Paske se sa l ye, li pa lòt anyen non, se yon asosyasyon de malfetè. Paske m ta renmen konnen si w pa rann ou kont ke, pa le fèt ke ou gen antant sa avèk ti mesye yo, sa vle di ke lòt moun yo menm k ap pase, swa ki pa gen lajan pou yo peye bandi yo, oubyen ki pa vle peye bandi yo, otomatikman, ou mete lavi yo an danje. Otomatikman, ti mesye yo tire sou yo, ti mesye yo kidnape yo, ti mesye yo tiye yo. Èske w konprann ke si te gen jistis reyèl an Ayiti, e se n ap tounen sou sijè jistis lan, jistis reyèl an Ayiti, moun ki pèdi fanmi yo Matisan, moun ki pèdi byen yo, machin yo, fanmi yo nan Matisan, ta sipoze rele w lajistis. Paske ti mesye ap travay pou ou. Y ap travay pou ou. Nou gen yon antant, y ap travay pou ou. Y ap ba w sekirite, y ap bay machin pou w lasekirite. Paske dèfwa nou ap aji, m ap poze tèt mwen kesyon, èske nou pran tout ramifikasyon biznis n ap fè a? Èske nou pran tout ramifikasyon desizyon nou pran an? Èske nou analize enpak dirèk e endirèk aksyon n ap koze yo? Paske se Ayiti tout bagay posib. Se Ayiti tout bagay oke. Epi w jwenn dè enbesil, eskize m, m pa renmen itilize ekspresyon sa a. Men jodi a m enève. Ou jwenn dè enbesil k ap vini, k ap di w ke ou fè plis pou peyi Dayiti ke lòt moun. W ap jwenn dè enbesil k ap vin di w ke ou fè yo ri, se sa k fè yo renmen w. Alò, ou kreye estrès lan pa le fè ke ti mesye ap travay pou ou, y ap fè Matisan vin envivab pou moun Matisan, pou moun k ap pase Matisan, pou 4 depatman nan peyi a. Epi kounye a menm, dèfwa ou rete ou vin fè yo ri sou Radyo Karayib, paske ou wè se enbesil, w ap fè yo ri, epi y ap bat bravo pou ou. Men nan ki eta, wi, nou ye? N ap bat bravo pou moun ki kreye estrès lan pou nou. Pa le fè ke, menm li menm ki kreye estrès lan, li vin ak antidòt lan, fè nou ri. Kòm toujou, m ap di nou, pataje videyo a, fè kòmantè, sitou ba nou like la, e pa bliye abòne ak chanèl la. Envite zanmi w, fanmi w pou yo abòne ak chanèl la, paske sou chanèl sa, w ap toujou jwenn bon konsèy. I love you all. Mwah.